sè, fò n ta bay wi menn. Sa l ye? Ah, depi yè m pa wè madanm mwen non menn. Oh, ou pa t al lakay li menn? M pa t ka al lakay li monchè, m pa t gen kòb monchè. Depi w t al lakay fi a monchè, depi w pa wè madanm ou, al lakay li wi menn. M pa ka ale konsa menn non, imajine w pa gen 5 kòb nan men w menn. Kounya la lè w prale, timoun pral bay menn. Fò ta gon bagay, fò ta gon bagay pou ba yo. Enben, kout ke kout se brase pou n brase nan lari a menn. Ebyen, m tou ret lakay, m tou rete lakay la menn. M ret kay manman m nan menn. Ou konprann? M tou pa desann menn. Enben, manman w pa t fè pwovizyon pandan semèn nan menn? Kote sa frè? Pa gen lavi lakay la non. Nèboule m sezi bagay sa menn. Premye fwa m. Ou pa bezwen di m. Depi ou ka plenyen la, konnen bagay la rèd vre. Premye fwa m rive nan yon faz konsa menn, pa gen anyen serye menn. Tèt chaje menn. Non baz. Enben, n ap swiv bagay yo menn. Pase Bondye pa ka kite nou konsa non. Jamè menn. Ah monchè. Yo bay yo egzajere, egzajere menn. Tout sa w fè menn, anyen pa mache baz. Lavi di sa menn. Tèlman depoze CV anba a menn. Lavi sa twò dwòl menn. Lavi sa dwòl anpil wi menn. Mwen ti sa fò menn. Imajine w apèn mache depoze CV a. Se pate sa bon wi. 52 goud la la. Anfòm wi. Sa gen la. Se yon goud ka fè m kado 5 goud. Monchè m te fèk gen yon monnen la vre, ou wè son pate la tèlman pa gen bagay, son pate m achte la menm, kounya m bay misye, misye m pran moso menm. M te ka jere w vre m pa gen mwayen non men, m pa gen anyen la non baz. A menm 5 goud nou pa gen mesye. Ebyen, Marvens, si w gen 5 goud bay misye menm. Pi gwo bagay ou t ap fè mwen rasta. A monchè men, si w gen yon 25 goud nan pòch ou menm, jere misye menm, jere, m pa gen menm blanch, si w gen yon 25 goud, jere misye non. Menm blanch, m pa gen anyen non baz. Kòmsi ou poko manje depi maten midi? Non, menm yon ti dlo m poko bwè non. Kèt menm, sa fè m mal wi baz. Kèt, si w gen yon bagay, bay misye menm paske yon piti li ye ou pa janm konnen, yon timoun li ye menm, si sa ka rive se yon. Menm yon ti dlo m poko bwè non. Kèt menm. M pa gen anyen non piti menm m ta ba w la menm. Ba menn, si w gen yon 5 goud, te mèt 5 goud menn, lage nan men piti a menn. Petèt l ap pran bagay pou l manje, sa yon timoun li ye, sa ka rive yon ti bonbon l bezwen al achte, bay sa pou l manje. Mwen m pa gen anyen baz, ou konnen m pa gen anyen. M di w menm lakay mwen blanch, konprann. Si w bay piti yon bagay, ba l yon bagay menn pou l manje menn. Ah ti okap monchè. Ou pa sou men w toujou menn. Kòman m pa sou men m nan menn? Yon timoun ki vin mande w yon bagay menn. M rayi lè w ap fè m sa. Ou pa sou men w toujou menn. Ou pa deja wè se yon awousa k kanpe la ki bezwen rale lajan nou la menn. E pa vre monchè. 5 goud m mande wi. Ou wè l fout sanble yon ti baka se yon awousa li ye. E lajan moun li fout bezwen vin rale la. E pa vre menn. Gade monchè gade m pa fout nan griyen dan sa avè w tande gade. Kolangèt manman. E kaka mesye. Kwè misye te ka yon awousa vre menn. Jan m wè piti a figi l blanch bagay menn l ap baye la menn m pa konn. Se nèg yo tèlman anraje deyò a tou menn. Misye ka awousa vre.